Sa w ap gad konsa menm? Ti fanm sa m ap gade lòt bò a la wi nèg. Oh, bèl ti fanm vre wi nèg. Bèl ti fanm wi. Ooh! Lontan m konnen m la may konsa fè epi nan sèl segond la epi m gentan remake wi. Ah mwen yo di w la. Ee, tèlman w te blòdè konsa. Ah ah. Di m ale. Di w al kòman m di w ale. Di m ale. Sa e mwen k prale wi papa. Wè konsa fè? Wi fò m al eseye met TikTok pa m monchè. E si w pa remake? Kòman si m pa remake la? M ka pa bon? Bon blòdè tankou m epi w ap pale. Kobi ale. Ay remake. Ay remake. M pral moutre w kiyès ki mwen menm nan. Ebyen ale non. Enben ok. Tann mwen la m pral moutre w. Ale. Bonswa bèl ti demwazèl. Bonswa. Bon m vin kote w ou pa koze avè m. Kisa w vin kote m pa koze ak ou? Hein, ou pa renmen m? Renmen w kisa? Kòman ou pa renmen m nan? Demen se pa depi m tande piti. Ti gason tankou m, gade jan m kanpe. Sa se bèl gason. Kounya la w byen renmen m la kounya w ap fè ti. Demen se pa depi m piti rete. Ou byen sou sa, bon m wè si w sou. Kòman? Manman frenk. Ou remake? M wè bagay yo wi. M wè bagay yo. Se 100. Kòmsi la, kòmsi ka bon m pa bon. Humm ou bon wi. Mwen pral fè dezyèm bon an. Tann mwen la zanmi. Ou pral fè dezyèm bon an. Wi m pral moutre w nèg ki jènjan. Mwen menm m pral pale ak li. Ou pral Kisa w pral fè yon fanm men koze avèy m pa bon kounye w di w pral pale avèy. Depi w pral pale avèy m ap fout w kout wòch. Woy!